Bonjou, Jenan. Ou tande mwen? Wi, wi, bonjou, kòman w ye? Mwen anfòm. Jenan, mwen rele Marcel Lissade. So, m ap fè tout yon seri de entèvyou pou Creole and Beyond. So, mwen byen kontan ke ou aksepte envitasyon nou pou vin fè entèvyou avèk nou jodi a. So, jis pou yon ti moman, entwodui tèt ou pou nou gon ide kiyès ou ye. Bon, bonjou tout moun. Non pa m se Jenan Saint-Just. Mwen se pitit Florencia Pierre ak Elie Saint-Just e m se manman yon bèl ti tonton yo rele Arsène Taylor Moïses Ortega. Mwen toujou panse lè pou m entwodui tèt mwen, mwen pa poukont mwen. Fò m montre rasin mwen dabò. Alò, pye palmis lan, poto mitan ki se manman m, e avèk papa m. E zantray kote m ap pase, m ap bay e jenès lan yon lòt opsyon, se pitit mwen. Donk vwala, m se Jenan Saint-Just, mwen se yon dansez, yon koregraf, e mwen se yon kontez, e mwen ekri liv. E pasyon mwen se ekri liv nan plizyè lang pou m ka fè timoun yo konprann kòman kilti an ki te mare e ki toujou mare kòd lonbrik nou ka travèse de jenerasyon an jenerasyon. Anpil ane anvan, li te entèdi pou granparan nou te konn li ak ekri. Donk, tout bèl istwa yo te genyen, yo te pase l atravè mizik, tanbou, chante, kont. Alò, kounye a ke nou gen posiblite antanke jèn pou nou li ak ekri, tout pasyon mwen se transfòme istwa sa yo an ekriti, men san m pa dekonekte de dans, de mouvman, de jwa e nanm kilti ayisyèn nan. Donk se Jenan Saint-Just. Ok, Jenan. So nou pral kòmanse a pase ak kesyon yo kounye a, ok? Ok, dakò. So premye kesyon m gen pou ou, kijan lang kreyòl lan enfliyanse karyè w? Ou, lang kreyòl lan enfliyanse karyè m vrèman fò, paske mwen kòmanse lekòl nan sistèm fransè. Donk mwen fè bakaloreya fransè an Ayiti. E se aprè mwen fin gradye, e m soti Kiba, ke mwen aprann ekri kreyòl. Mwen te konn pale kreyòl, m te ka li kreyòl. Men m pa t konn ekri kreyòl. E m toujou nan menm chemen sa a ap ekri kreyòl. E m twouve ke li biza ke on lang nan ke ou, lè w dòmi se li w reve, lè w ap pale se li w reve, lè w ap chame on moun se lang sa ou itilize, lè w ap bay on blag ki enteresan se li w itilize, ke anpil moun pa konn kijan pou yo ekri l. Donk, mwen te envesti tèt mwen pou mwen aprann kreyòl e m ekri kreyòl epi enspire jèn yo pou yo fè plis efò pou y aprann lang sa a, paske lang kreyòl gen menm valè ak tout lòt lang ki egziste. Mwen menm, mwen pale 4 lang. Mwen gen posiblite, jan mwen te aprann nan lise fransè, nan Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus, mwen fè tout karyè mwen nan sistèm fransè. Aprè sa, m jwenn chans al Kiba, mwen fè yon lisans an éducation physique et sportive, m vin pale panyòl. Lè m al Ozetazini, m fè yon metriz an edikasyon, mwen pale e ekri anglè. Men, an menm tan, m pa janm bliye kote m soti. Paske pa gon bagay ki pi enpòtan nan idantite yon moun ke lang ou pale. Sa se vre. Donk pou mwen, nan kèt idantitè sa a, koneksyon mwen nenpòt kote m ale, se kreyòl. Donk mwen panse ke misyon mwen se fè pwoteksyon e pwomosyon lang kreyòl nan bon ti mamit. Ok. Very good. Dezyèm kesyon an, kijan w kwè nou ka nouri on sans de fyète nan lang kreyòl la pami jèn yo? Wou, m gen lenpresyon tout lavi m, tout kote m pase, gen moun ki difisil pou yo di non Djenan nan. Men, tout moun toujou sonje kote m soti Ayiti. E ki lang mwen pale, se kreyòl. Donk, pou mwen, sans, kijan nou ka bay fyète. Pa bliye ke kreyòl lan se yon melanj. Mwen menm toujou di ke se tankou yon bon bonm djambolaya. Ay, ay, ay. Tout bagay ladan. Hein? Ou jwenn espanyòl, ou jwenn fransè, ou jwenn lang tayinos yo, e ou jwenn yon bèl, bèl kominote de lang ki soti an Afrik. Sa vle di kreyòl lan se pa sèlman yon mo, se yon filozofi, se yon fason d'être, yon manière d'être, yon konpòteman, yon istwa. Donk kreyòl sinonim Ayiti, an menm tan Ayiti sinonim kreyòl, donk ou pa ka debarase yo ansanm. Dekole yo, yes. Ou pa ka dekole yo ansanm, non. Donk pou mwen fyète lan se sa, paske depi w pale kreyòl, gen yon moun k ap prete atansyon a sa w di. Paske kreyòl lan, mwen wè ke li pa sèlman nan langaj ou, men nan fason ekri ou, men osi nan konpòteman ou e fizyonomi ou. Paske lè moun ap pale kreyòl, mo yo ale avèk konpòteman, avèk mouvman ou. Si m di m fache, m fache, ou wè karaktè m, fizyonomi m antre nan lang nan. Si m kontan tou, ay! Ou wè sa, donk jwa soti nan ou. Donk kreyòl lan, se yon lang ki non sèlman ekri, se yon lang ki pale, men se yon lang de vi osi. Se yon lang ki wotire tout enèji nan ou pou distribye a lòt. Donk se la ke kominote an, e fyète, idantite an vini. Donk m panse ke pale kreyòl, aprann kreyòl e mete yon estrikti nan kreyòl lan ap ankouraje anpil lòt moun vin aprann li. E timoun, sitou timoun ki leve lòt bò dlo, ki pa fin konprann ki jan yo ye, èske se pou yo nan zòn peyi kote yo fèt lan oubyen y ap elve an, oubyen peyi dorijin yo. Non, m pa panse dwe gon separasyon. Tout lang, plis de lang ou pale, plis li bon. Men kreyòl lan, bon aksan, bon yon degi ki siwo myèl. Bon, m kontan ke ou pale de timoun ki leve nan lòt peyi, k ap pale, k ap deside ki lang vrèman pou yo pran. Sa se dènye kesyon nou genyen an. Kòmsi ki konsèy ou genyen pou paran k ap leve timoun nan peyi etranje? Paran ayisyen. Mwen menm, m ap pran kòm egzanp pa m, pitit pa m fèt ann Ayiti, men papa l se venezuelyen. E lè l t ap grandi, li te kòmanse pale panyòl. E lè n retounen Ayiti, kreyòl, fransè. E apre sa, byento vè 3 zan, n al Ozetazini, donk anglè. Anglè. Mwen, donk, kisa m te devlope kòm taktik? Mwen menm, mwen te toujou pale fransè avèk li. Manman m toujou pale kreyòl avèk li. E nan lekòl lan, li aprann anglè. Donk, sa fè ke li kontinye avèk tout lang yo. Kat lang, ok. Vwala. Li pale, lè papa l rele l, pale panyòl a papa l. Donk, mwen menm, mwen panse ke li trè enpòtan ke paran yo entwodui e kontinye aprantisaj kreyòl a pitit yo. Yon lang se yon zouti de devlopman. Yon lang se yon zouti de kwasans, yon zouti denfòmasyon e de kominikasyon. Donk, plis timoun nan pale lang, plis l ap gen yon pòt ki ouvri pou li. E plis yon timoun pale lang kreyòl, ki se rasin ni, plis l ap genyen yon karaktè fò, l ap konn kiyès li ye, l ap konn kote l soti. Wè, li p ap gen yon kriz didantite jan anpil jèn lè yo kòmanse adolesan genyen, paske yo rale yo adwat agoch, yo pa konn kisa pou yo fè. Men lè timoun nan leve, li renmen lang li, li renmen kilti li, li renmen kote l soti, san ke li pa mete de kote nan anviwònman ke l ap viv lan, li ba l plis fòs nan lavi an, li ba l plis opsyon e akademik, entelektyèl, fizik, sosyal e tou. Paske yon timoun ki leve avèk rasin li, se yon timoun ki fè rasin fò, ki vin yon pyebwa ki fò, de konesans, de manière d'être. Mwen menm fè eksperyans sa avèk pitit mwen, lè nou te lekòl, depi m parèt nan lekòl lan, li te mèt t ap pale anglè a pwofesè l lan, li pale an fransè avè m. Depi l wè manman m, li chanje imedyatman an kreyòl. E jiska prezan, m ap resevwa konpliman, yo di, men, Arsène depi li gen 3 zan li Ozetazini, ki jan l fè pale e fransè e kreyòl trè byen konsa? M di paske m toujou pale konsa avèk li. Anglè a, m pa ka ansenye l anglè, l ap toujou aprann li. M pa gen pou m fè yon sousi de sa. Men kreyòl la avèk fransè a, li p ap aprann li si nou pa ankouraje l. E menm si l fè dè fot, se oke. Kiyès ki pa fè fot? Se oke. Se konsa w aprann. Se konsa w aprann. En faisant des erreurs. Voilà. E donk, vwala, m panse ke tout paran k ap leve yon timoun, e si orijin ou, baz ou se Ayiti, m ankouraje w achte liv, fè de konvèsasyon, de je, pale avèk timoun sa yo de lakay ou, de peyi ou. Pa sèlman montre pati negatif yo, men tout bèl pati pozitif, mizik, dans, istwa, kont, li, fanmi. Nan tout kote zòn ou soti an, m pa kwè ke se bagay negatif sèlman ki gen. Gen anpil bagay pozitif ou ka pataje avèk pitit ou. Se yon manyè d'être, jwe domino avè l, jwe kay, sote kòd, hein, danse, fè kanaval, fè manje, eksplike li sa an kreyòl. Donk mwen 100% pou yon edikasyon kote kreyòl fè pati de 100% de lavi timoun k ap leve lòt bò dlo. Ok, wi, m panse sa vrèman enpòtan paske se sa, si w pa anbrase idantite w, menm mond lan ki alantou w, li gade w, li wè w pa kanpe solid. Vwala, egzakteman. Fò w anbrase kiyès ou ye avan ke yon lòt moun ka anbrase w. Egzakteman. Ou konprann? M ap sonje tou, m ap ba w yon ti anekdòt, Marcel, ke lè m rive California, lè pitit mwen gen anpil, li te gen anpil enèji, paske li jwe, li fè foutbòl, li fè baskèt, li danse, li bat tanbou. Alò, li te toujou an mouvman. E lè li antre lekòl, li te toujou an mouvman. Pwofesè di, woy, mezanmi, pitit la gen enèji, li pa vle chita pou l tande, eksetera. M di, paske nan peyi m, anpil tan, timoun yo pase tan, plis tan deyò nan lakou ke anndan kay. E lè yo lekòl, yo tèlman gen aktivite, gen istwa, gen pwezi y ap di. Donk, yo gen anpil posiblite pou yo bouje ke rete kalman anndan yon sal de klas. Donk, m di, ban m opòtinite pou m fè yon prezantasyon pou ou nan lekòl lan. Konsa, w ap jwenn de zouti ki ka ede yo kontwole timoun ki menm jan avèk li. Ki menm jan avè l yo. Wi. Epi vwala, mwen fè gwoup de dans mwen, Afoutayi a lepòk. E vini manman m, frè m, e fanmi mwen, zanmi m yo, yo tout vini nou fè yon spektak de dans kote te gen tanbou, gen je, gen aktivite ki enkli tout timoun nan lekòl lan. Lè bagay la fini, tout moun yo tèlman kontan, tout timoun nan lekòl lan vini jwenn pitit mwen an pou yo aprann kreyòl. E se lè sa tou, nou vin dekouvri te gon lòt paran ayisyen nan lekòl lan te gen pitit yo. E nou pa t janm konn sa, ti tonton, wi, nou pa t janm konn sa, ti tonton vini, li di, woy, mèsi anpil. M di, oh, m sezi. M di, pou kisa? Li di, paran m pa vle m pale kreyòl paske yo pa vle moun konnen nou se kreyòl, gen twòp bagay negatif. Men sa ou fè la fè m tèlman kontan, m santi m fyè, m se ayisyen. Wow. Bagay sa tèlman make m depi jou sa, ti tonton sa avèk zanmi m, avèk pitit mwen vin bon zanmi, e tout timoun, depi yo wè yo, sa k pase? N ap boule! Sa k pase? Tout lekòl lan, menm direktè lekòl lan. Donk se pou basically, ou chanje narativ lekòl lan. Vwala. And se vrèman. Wi, e konsa tou, excuse moi, wi, yo vin ba l plis opòtinite de pase tan deyò pou l jwe epi eksprime li, menm jan avèk lòt timoun, e yo itilize chante nou, nou te montre yo tonton Bouki, eya, eya. Donk yo itilize l kòm manyè dansèyman tou nan klas lan an kreyòl ki vin fasilite anpil lòt timoun vin renmen aktivite sa yo. Wow, sa se yon vrèman bèl istwa, Djenan. Wow. Of course, m ta vrèman tande, vle aprann plis de tout bagay ekstraòdinè sa ou fè, kòmsi yon bagay konsa se yon mouvman senp, men gade rezilta, hein? Gade rezilta. So, ou entwodui yon bagay de kilti nou a tout on lekòl, se on bagay ekstraòdinè, you know. So, m ta vrèman renmen m ta gen plis tan pou m pale avè w, Djenna. Ou konnen, tout bagay gon fen. Tout bagay gon fen. So basically, se fen e konvèsasyon nou. Men mwen vle remèsye w anpil, anpil, anpil sou non Creole and Beyond ke w ban nou ti moman sa pou nou te chita pale avèk ou. Mèsi Marcel, sa fè m plezi anpil ke w te pran ti tan sa pou nou pale ansanm e mèsi pou opòtinite sa. E m ap tou di mèsi a Creole and Beyond tou, k ap fè yon bèl travay nan pwomosyon kreyòl ak otè k ap ekri. E anvan m ale, m ap di pa bliye liv mwen an, Of course. La Sirène ak la Baleine. Donk nan menm kad sa ke nou t ap pale an, liv sa li nan 4 lang. Oh, wow, ok. Wè. Oh, mete tou le 4 la, ok. Tou le 4, an fransè, an anglè, an kreyòl, an espanyòl. E se te menm okazyon sa, se aktivite m te fè ak pitit mwen an, ki te enspire m ekri l konsa, konsa nan yon sal de klas lè timoun yo rete, yo ka li menm liv lan menm tan. Yo pa bezwen tann li tradui, yo ka li l, e aprè sa, gen patisyon mizikal lan avèk nan tout lang yo chante an la sirène, la baleine, chapo m to. Ah, ou konn chante sa! Ebyen vwala! Wow! Oh mon Dieu, Djenna, vrèman se te yon plezi. Se te yon plezi. So, Mwen menm tou, ma belle. Merci beaucoup. Merci beaucoup. So, n ap kenbe kontak, ok? Dakò. Au revoir. Ok, au revoir. Bye bye.